Je suis ravi de soutenir la fierté culturelle haïtienne à Atlanta. Ke Beyond e ke bagay yo gen pou yo fèt yon lòt fason. So se nan sans sa ke fè ke m di nou, nou menm Ayisyen ki nan Atlanta, nou sipoze pote apui nou, sipòte mouvman, sipòte Vibe Haiti. Ou konprann, se pa yon bagay pou mwen menm, pou Mari, se yon bagay pou. Ala menm ke w gentan mete l deyò a lan kominote a, li vin pou kominote ankò. So, e pa pou di se yon bagay ke menm lè ke mwen menm avèk Mary ki vin avèk ide a, men it's no longer our ideas. So, se pou kominote a li ye, pou moun Atlanta. So, ann mete tèt nou ansanm pou nou fè ke Atlanta vin gen yon kanaval, menm jan w wè Boston, Miami, menm jan w wè New York genyen, ke men jan ke Atlanta ap gen yon bagay serye ladan li. So, se nan sans sa. M gen pou m plis pale de kanaval la, pou m ba nou plis detail. Mwen ak Mari nou gen yon pale pou n fè, menm si se online, pandan n ap fè yon live, epi nou pale de tout peripesi nou pase pou nou mete kanaval la sou pye. But at this moment, mwen remèsye tout moun ki te fè prezans yo, tout moun ki te sipòte nou somehow pou te ka fè kanaval la yon reyisit. Espesifikman, mwen remèsye tout manm Vibe 80, epi avèk tout anbasadè, anbasadris Vibe 80, tout moun ki te la, t ap ba nou sipò, ou konprann, ki t ap nan social media, nan Facebook, nan TikTok, nan Instagram, nan WhatsApp, ap voye monte, fè anpil post pou nou bagay sa yo, pwomote bagay yo. So, mwen remèsye tout timoun sa yo, tout ti medam sa yo, tout jèn sa yo, epi tout medam ki te mete kostim yo ki te dèyè float la. Epi yon gwo espesyal mèsi avèk Tony Mix ki te fè deplasman an, epi ki te ba nou trè trè bèl pèfòmans, e ke avèk tout lòt moun ki te ede nou. Si mwen bliye di kiyès mwen bay la, epi mwen remèsye tout moun an jeneral. Epi mwen remèsye prezidan kanaval, komite kanaval Caribbean Atlanta, le fèt ke yo te onore Ayiti nan kanaval sa, nou kapab wè, si nou wè nan videyo, m wè ke kanaval la se onore te onore Ayiti, menm mayo ke yo te mete sou yo, se mayo avèk siy, chema lil Dayiti ak make Ayiti nòmalman, epi yo te fè de kote pou moun manje, yo mete drapo ayisyen, epi pou yo te reprezante nou, pou yo te ba nou, yo mete nou a lonè. So, sa vle di ke se te pou nou, pou te onore Ayiti, konprann? So, kòm mwen di w, ane 2026 la, se te ane Ayiti ke l te ye. So, sa te fè m plezi, le fèt ke m wè etranje k ap onore nou. Epi sa fè m plezi tou, pou m ap gade pandan ke m sou pakou a, m ap gade jèn yo, pou m ap gade Ayisyen yo, jan ke yo te fyè, lè yo wè chè a ap pase, lè yo wè float la ap pase, drapo yo, mizik yo, epi tout moun byen abiye, kostim nou, tout bagay. Monchè, sa te fè m emi. Emi anpil, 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 e ke m pa t regrèt, konprann, menm lè ke m te fatige, menm lè m depanse anpil kòb, men menm mari bay sa yo, avèk lòt moun ki te nan komite a, depanse kòb pou n te fè sa yon reyisit. But efektivman, m pa regrèt, konprann, paske kòm mwen di depi se yon bagay, se pou pèp mwen ke l ye, efektivman, m pa gen okenn pwoblèm. So, sa se te de kanaval la ke m t ap pale. So, table this topic pou yon pwochèn fwa, and then lè m ap pale de kanaval ankò. Ok, guys.